Salut tout moun, kòman nou ye? Jodi a m vin yon nouvo video pou nou. M vin montre nou kijan pou nou mete sin dola anba live nou lè nou live. Pa ezite fin gad video sa jiska lafen pou ka dekouvri sa m pral ba w la. Ok. Premye bagay m ap mande nou, si w poko abòne, abòne avè m, aktive ti klòch la pou chak video m lage pou w ka jwenn li. Like video sa pou mwen, pataje l pou plis moun ka konnen l lan. Nou pap pèdi tan, premye bagay n ap fè, n ap antre sou YouTube pou wè kòmanse fè live ou byen rapid nan. Ok. Epi w ap peze kote pou wè fè live la. W ap peze endirèk la. Ok. Kounye a ou di ou pa bezwen fè live sou kamera. W ap fè live la sèl pou kote ou pou wè moun ap ekri pou yo pa wè w. W ap peze nan ti flèch sa a. Wè li? Ou peze sou li epi sa w tande a. Sèl ekri w ap wè moun ap ekri. Moun yo ap wè w, yo p ap ka wè w lè w live la. Sèlman w ap wè ekriti ou menm. Moun nan p ap ka wè moun k ap fè live la, sèl vwa moun nan l ap ka tande. Ok. Epi lè w rive la, m te gentan fè tit la, m te gentan fè yon bagay. Ok. Lè w rive la, w ap di non pou anfan. Swa mete wi pou anfan, YouTube ap bloke paj ou a pi devan. Tout sa w ap fè, w ap di non pou anfan, ok. Epi lè w rive la, w ap peze swivan. L ap mache mezanmi. Kounya lè l rive la, si w vle w met yon foto sou live la, w ap peze nan ti kreyon sa nou wè a. Wè li? Ti kreyon sa. Kounya la, ou di m pa bezwen epi kamera kouche, w ap mete l kanpe pito. Kounya lè w rive la, ou pa peze swivan non pou live la kòmanse. W ap fè yon ti bak. W ap tounen a zewo nèt nan mitan telefòn nan. Pou al antre sou Chrome, pou al mete sin dola, ok. Lè w rive w ap mete youtube.com. Lè w rive sou Chrome, lè w fenk rive sou Chrome. Si w la potko sou vèsyon òdinatè, peze 3 ti bout sa yo w ap wè pou al mete sou vèsyon òdinatè. Ok. W ap bay yon ti zoom. Pou wè sa w ap fè pi byen, pou w ka wè foto pwofil ou a pi byen. Epi w ap peze sou li. Lè rive avè w la, l ap ba w lis yo, votre chaîne, abonné, pèyman. Epi w ap peze sou YouTube Studio byen rapid, twòp tan, pa gen tan pèdi. Se konsa sa ye. L ap mache. Kounya lè rive avè w la egzakteman. Lè rive avè w egzakteman. Epi w ap peze nan dezyèm etap la. Fò w wè kote lis videyo yo ye. Ok, bon m bay yon ti zoom. Kounya se la. Wè lè rive avè w la, w ap wè kote ki make difizyon endirèk, ok? Difizyon endirèk, w ap peze sou li. Pou w wè live ou te mete an kou a. Se konsa sa ye. Ok, men live ou te mete an kou a. Premye a. Ok. Kounya la, bon, m bay yon ti zoom kounya pou nou wè sa m ap fè a. Ok. Kounya w ap wè kote ki make dezaktive a. A di videyo sa se pou moun ki monetize, kijan pou yo mete sin dola anba live yo, byen fasil. W wè kote ki make dezaktive a, w ap aktive l pou sin dola ka moute anba live la. W ap peze sou li, epi w ap peze anrejistre a. Ok, wè li, li parèt vèt. Sa vle di li aktive. Kounya live la aktive. Kounya w ap tounen back pou al fè live ou kounya. Ou pa bezwen fè anyen ankò. W ap antre sou YouTube kounya. W ap toujou ni, eskize m. Eskize m wi la. Ok. Men live la. Men live la. Men live m sot met an kwa, m sot met sin dola sou li a. Kounya la, m di m ap peze swivan kounya pou live mwen ka kòmanse byen rapid. Epi w ap peze ok. Wè lè w rive la, l ap ba w l konsa. Epi w ap dezaktive ti kamera sa. Ou wè moun nan, ou wè ou demi pa nan live la, ou di ou pa bezwen pou moun wè w menm, w ap peze sou li. Wè li, ou dezaktive. Si w anvi mete sou silans, w ap peze sou sa. Epi w ap peze go live. Go live. Sa vle di pou live la ka kòmanse. Ok? Lè rive la, w ap peze la. Di sa k fè li ban mwen konsa, nèt mwen yon ti jan fèb, sa k fè m pa fè live. Depi w te fè tout bagay m te moutre nou an, live la ap tou kòmanse byen fasil la. W ap tou wè sin dola, w ap moute sou yon lòt kont lan, si w gen plizyè telefòn, w ap moute sou yon lòt kont, w ap wè kijan sin dola anba live ou, byen rèd, byen rèd. Ok? Mèsi a ou menm ki te pran tan pou te gad videyo sa, pa ezite like videyo sa pou mwen, abòne, si w poko fè sa, aktive ti klòch la, pou chak videyo m lage, pou w ka jwenn. M ap pote anpil enfòmasyon sou, pou nou mezanmi, pa ezite. Pataje videyo m yo pou mwen, pou nou ankouraje m nan sa m ap fè a, pou m ka gen plis fòs pou m pote enfòmasyon pou nou. Pa ezite like, abòne, aktive ti klòch nou. Epi, baw! N ap tande nan lòt videyo. Tchaw!